tèt tchèk monchè. Depi w fin plase ak fanm sa nan kay sa, pa nan kontwòl menm non apa. Ou kraze baz men. Ti damou klès. Se lage tout nèg nèt nan baz men, yo mèt tcheke nou pa ka jwenn li, n ap di lapli ap tonbe chak jou, yo pa fè w ap jere to. Se sèl li ye l ap fann. Yeah man. Pa yon damou anba li mesye. Bon men sa n ap bwè la mesye, m tcheke m, sa n ap bwè menm. Bon w konnen ki nèg m ye deja, m pa bwè alkowòl papa. Ou konn ki nèg m ye deja, ban m ti vè dlo papa. Mwen jere m yon korona. Ah kot ti dam ki bò ki isi a? Oh. Ou pa wè n gen envite la? Yo, kesyon w ti dam la, ou gon sèvant la? Ah. Pa di m se madanm ou menn, pase m konnen nou di ak la sèlman menn. Madanm menn. Yo. Pa gen pwoblèm madanm. Se dat nou pa kwaze mesye, sa k pase menm? Mwen la, m poze. Salut! Kòman nou ye mesye? Bonswa bèl madam. Bonswa, bonswa, bonswa. Sa ki nou menm tout bagay anfòm? Nou la, nou poze. Sa pou m se, sa pou m ba nou la? Mwen, mwen di m yon vè dlo wi cheri. Ban m yon ti dlo tou monchè. Oh, ban m yon byè. E ou menm mesye? Ban m yon byè. Madanm misye anfòm wi. Si gen bagay. Yo, gen moun pawòl. Gen rezon pawòl la. Ah, bon nou konnen, nou konnen m toujou gen moun. Pil sòs pwa. Gen lòt moun ki pi lou toujou. Pou marye, se te moun pou marye. On fwa wi menm, m tap tou marye on fwa wi menm. Ou gen moun nan men w menm. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè zanmi m chaje bagay. Antouka, mèsi ti cheri, mèsi anpil. Mèsi anpil bèl madanm. Mèsi. Bon gou wi. Gen gou poul. Mèsi. Anben, ok. Bon, sa w ap fè la toujou la ou menm? E yon pwoblèm pou m kanpe la toujou? Ou fin sèvi yon bagay, al chache yon kwen ou met bouda w menm. E gason k ap pale la. Pou mari m la sou tab la avèk zanmi l, pou m pa ka chita avè w? Ki santiman w genyen? E gason t la, depi e gason t la, ou pa sipoze la. Kòman w santi w? Pa gen moun la s on pwoblèm. Ou trete m pi mal, zanmi w la, ou pa wont menm, w ap fè menm bagay yo. Kijan w santi w? Ki santiman w genyen? Nan ki ras ou sòti? Non e gason t la m di w gason t depi gason la ou pa sipoze la. Oh ou konte non nan pami gason tou? Jan w ap maltrete moun la ou konte non nan pami gason, kòman gason pa w la ekri? Gakon oubyen gason? Bagay yo myèl. Ou konn sa k genyen? Sa fè lontan nou ansanm, w ap maltrete m lontan. So, m pran tout pou ou. Jodi a m vle tout bagay fini ok. Gade byen pou w wè moun ki nan men w lan si m ka pase mizè sa yo m ap pase la. M panse jodi a la tout bagay ap fini ok. Se pou mwen w te dwe ale deja. M ta swete pou w pa al fè chyen kòman jan w konn fè chyen lè m al kay manman m. M ap pare tann ou, ou konn se ti bèf ou ye, e pitit kochon ou ye, m ap pare tann ou. Yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame. Baz, konn se moun sa w pral lè w voye l ale menm. Non, pa la avèk moun nan la menm, non. Moun sa w pral lè w voye l ale menm. Pa lojik non menm. Madanm ou. Pote l ban m! E gason, depi gason ap pale mesye, top yon kote. Baz, pa enprensip gason ap pale ou di a baz. Moun nan e madanm ou li ye, li vin la e salye nou. Se prensip ou te ka prezante nou li. Depi w lè w marye avè l, ou pa janm prezante zanmi fanm ou menm. Se pa lanmou sa l te vize. Se pa konsa l te vle viv avè w. Ou pran plezi fè kè l brize. Kòmsi pou ou l pa t gon kenn valè. Nan je l te ran dlo ap glise. Lè l ap soufri ou fè kòmsi ou pa wè. Ou di w pa nwi si l ta kite w. Paske pou ou l te mèt disparèt. Eskize m mesye si m deplase konsa ok. Konn si ale w ale la vre? Yes. Ah ou mèt ale m pa regrèt ou. Tèt chaje hein. Konn si, konn si frè, konn si frè ou kite yon moun konsa ale menn. Ah bon konnen gen lòt moun ki gen lòt moun ki bezwen vin la. Baz banm di w bro, sa w gen li kote ande baz. Paw menn, ya frè. Sak pou ou an la menn, yo. Antouka menn, ou anraje. M ale wi frè. Kote w ale baz? Ah monchè m ale menn pase ti dam lan jan li ye la m pa kwè l ka mache li sèl menn, m al kondi l menn. M al kondi l frè m. Piga, piga pi devan banm dan. Piga w banm dan devan. Monchè m pral nan yon konkou devan. Mesye, ale, nou tout frè. Ale, mesye. Non, non, n ale, n ale, jènjan. Tòg. Tòg, n ale, wi, tòg. Pou lavi, li fè w konfyans ou trayi l. Ou tou vle fanm sa sèlman pou w ka trip avè l. Pandan l te pran w pou mari. Si w pa renmen l, ou mèt pote l ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. Piti pot afè m ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. M ap chèche yon bon ti grenn gen lontan sa. Si l pa bon nan je w kite li konsa, pote l ban mwen. Mesye, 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 sa k gen la, mesye, mesye, sa k gen la? Kisa k gen? Kisa k gen? Bon, madanm mwen, madanm mwen ap bay, mesye. Kisa k gen? Ex madanm ou. Chè, ann ale, chè, chè. Ou te bezwen m ankò? M te lakay ou t ap fè wont. Li pa bon pou ou, li bon pou mwen. Li bon pou misye, li bon pou misye. Nou pral antann nou pou nou kiyès ki renmen plis. Nou pral fè yon tès. Sa k renmen plis la, nou bon. E atann ou ye. Mesye, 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 e zanmi m nou ye, mesye. Nou pa ka ap jere bagay yo konsa, mesye. E pa tòg ou ye? E tòg ou ye? Tòg ou ye? W ap pran pòz tòg ou. Ah, mesye. Fè kaka.